Hey! Gen bagay pou ta kriye, ou just ri wi menn. E m ap di bonjou, bonswa avèk tout fanatik HMI News yo, tout moun ki toujou la, ki toujou pataje, ki toujou like videyo nou yo, ki toujou subscribe avèk chanèl la. Jodi a m gade sou entènèt la kote ke bandi Izo li menm ki te nan altèkasyon avèk lapolis, kote ke youn nan sòlda li yo te kouri paske bagay la te twò di pou yo, epi lè misye tounen nan baz, men sa ki rive misye. E non bagay la just funny man, li just funny. M wè jenès la pa konn sa l vle vre. Imajine w byen w sove vi w paske bagay la twò di pou ou, ou kouri, pa vre? Bon, paske w sove vi w la, epi men sa k al rive w aprè lè w tounen nan baz la. Èske nou ap viv mesye? Èske nou serye? Èske jenès la avèg? M ka konprann ou bezwen lajan, ou bezwen viv, ou pa gon leta, men èske tretman sa chèf gang sa ap ba ou a, èske ou santi l nòmal? Èske ou santi w ap viv? Èske ou santi w alèz? Nenpòt erè w fè, ou ka mouri, pa chèf gang ou an ankò. Mesye, jenès la, ann kale je nou. Ann kale je nou, paske nou tout gen plas nou nan sosyete a. Ebyen, ann ale nan videyo a pou nou wè kòman sa te pase. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.